Bonswa, kòman nou ye? Mwen te fè yon videyo, mwen di kado ke m vle nan men nou pou fèt mwen 22 mas, se abòne ansanm avè m sou tout paj mwen yo, ni Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok. Gen moun ki di m ki bò fèt la ap fèt. Mezanmi, se nou pou ki fè m fete. Mwen pap fè fèt, se nou pou ki fè m fete. Se jan ke m pral wè nou ban m sipò a, ki pral fè kè m kontan, ki pral fè m fete. Gade yon bèl ti show ke m vini avè l sou chanèl YouTube mwen an, ki se tout ti detay de atis yo. Anpil nan nou swete m de paresez, nou di ke m chita la m ap jwe feyton, m pa janm fè anyen sou chanèl la, m gen yon bèl chanèl konsa. Ya. Men chanèl YouTube ke m gen an, m santi ke se de moun ki renmen jan m jwe yo, jis moute sou li, yo abòne. Sa k fè m di sa, ou ka konprann yon chanèl gen 10 K, m sot fete 10 K abòne sou chanèl la, e m wè l prèske gen 10 000 konbyen moun, li prèske gen 10 200 moun. W ap gade, m pa wè kisa l itil. Mwen fè yon ti show sou chanèl la omwen nan yon jounen pou m pa ka fè 1 K views, oubyen nan 2 jou pou m pa ka fè 1 K views. Kot ankourajman an? Pa gen ankourajman. M souvan di nou sa. Dèfwa nou pran pòz nou renmen atis la, nou pa renmen atis la vre. Sa ka rive atis la jwe yon pwojè, atis la entèprete yon wòl, nou renmen jan atis la entèprete wòl lan, men se pa li nou renmen vre. Kot sipò yo mezanmi? Yon chanèl YouTube a 10 K abòne, se de moun ki yo renmen jan w jwe, yo jis abòne pou abòne. Men nou bliye, si nou abòne avèk yon moun, nou pa gade tankou nou pa t ap sipòte l, nou pa nan lis moun k ap sipòte m yo. Ok? Si nou pa janm abòne, nou pa nan lis moun k ap sipòte m yo, bebe m yo, sipòte m avèk tout kè nou. Jan ke m renmen di l la, nou konnen san nou menm travay la p ap ka kontinye. Vin bay Ado pa nou an love la. Aktris Ado tout kote, ni Facebook, ni Instagram, ni YouTube, ni TikTok, ni Twitter. E menm jan pou Ado tout ti detay. Malgre nan moman an la, se pa paske pa gen pwodui non, men m on ti jan poze, jan sitiyasyon peyi a ye, pa ka gen livrezon, w ap wè se kèk ti kliyan pa m, moun ki konnen lakay mwen, m ap pale de vil Senmak lan, m ka fè ti, m ka vann ti bagay, men nan moman la pa gen livrezon, nou konnen jan peyi a ye, machin pa ka pase, nou oblije poze pou ti tan. Men m ap di nou sa, vin ban m love la mezanmi sou paj yo, Ado tout ti detay e aktris Ado. Mwen konte sou nou e nou konnen ke m renmen nou anpil. M swete ke n ap fè kè m kontan. Dakò?